Bondye. M bezwen al achte ti kwen. Menm sou pis m pa ka ale, m pa ka al lavil, pa gon kote m ka al achte ti komès yo. E tandiske m konn al achte ti komès yo pou m vann, pou m rekipere. M pa fouti di depi ki lè m moute chantye. M pa ka al achte, m pa tout kote m konn al achte a yo, bandi bare yo, Babekyou pa vle moun fè wonn pòt. Silvouplè m ta mande Babekyou sa pou l ban nou yon chans. Leta peyi m silvouplè ban mwen chans non m al achte ti komès yo pou m vann. E sa m konn fè m pa konn mande moun. M pa janm abitye mande moun. Konbyen fwa m al dèyè manje, ti bòl manje nan men moun y ap pouse w, fè jounen nan solèy, lè w rive, yo ba w yon grenn manje. Lè w di fò w kado de, yo di w non, yon sèl la yo ka ba ou. E ou gen timoun, ou gen bagay pou ta bay manje a. Ou pa jwenn li. Mezanmi, m pa janm sou bagay konsa. M pa konn janm viv sou bagay konsa. M pa janm viv sou bagay moun non. E se al achte ti komès mwen fè ti mayi bouyi mwen vann li. Lè m pa jwenn pèpè a pou m vann, sa m jwenn nan mwen vann. Pa gon bagay m pa gen komès fiks. Sa m jwenn nan k ap ban mwen an,